Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Brian Media. Jodi a nou pral pale de yon atis ameriken, Rodarius Marcel Green, ke nou tout konnen sou non Wadwave. Kiyès ki Wadwave? Wadwave fèt nan ane 1998, hold on, 27 out 1998. Wadwave te grandi avèk papa l, men aprè papa l vin ale nan prizon, li vin rete avèk Onk D. Onk D vrè non li se Derek, se gras avèk Onk D Wadwave fini high school li e menm antre nan bagay mizik. Wadwave te kòmanse chante depi nan high school, fè rap depi nan high school, li te fè on mizik ki rele Gambling ki sinifi jwèt pou lajan. I'm in the middle of the projects with my gun in my hand. Most don't have a choice, so we choose to take a chance. Gambling, what you gonna do when it's time to feed your family? You gon' go handle it by gambling, we gambling. Wadwave pral fè premye hit li an 2019, lè li te fè mizik Heart on Ice. See, I done been lied to, backstabbed and heartbroken. I want to cry. Real day off, peace of mind, but M pap ba nou manti, mizik sa te nimewo 25 sou platfòm Billboard la. Depi lè sa, se tèt chaje. Onko D, vrè non li ki se Derek, ki arive pèdi lavi li jou pase yo pase li te soufri yon maladi. E bagay sa kite yon sikatris anndan Wadwave paske li te gon lanmou ki vrèman, vrèman, vrèman gwo pou Onko D. Relasyon Wadwave avèk fi. Wadwave te damou yon tifi depi nan high school e arive fè 2 timoun avè l ki se 2 fi jimèl yo ye. Non demwazèl lan se Kelsey D. Coleman. Wadwave arive separe avèk demwazèl la pase demwazèl la te bare Wadwave k ap pale nan telefòn avèk yon lòt fanm, se konsa sa kraze. Wadwave fèk sòti yon albòm la ki rele Last Slip e li di se dènye albòm li. Èske nou panse se dènye albòm li vre? Pa gen pyès moun ki konnen èske l ap kenbe desizyon sa e li di l pa santi l ka fè albòm ankò. M pa konnen si chak ane si l ap lage yon mizik oubyen de twa mizik, se sèl Wadwave ki konnen avèk manadjè li, avèk staff. Men m konnen nou tout ki la ta renmen jwenn ti albòm Wadwave nou chak ane. So, m ap di nou mèsi paske nou rete nan fen videyo a. Si w ta renmen m pale de atis pa w la, fè m konnen nan kòmantè a, fè mwen konnen sa. Kite yon like, abòne a chanèl la, pataje pou fanmi w, zanmi w, pou plis moun ka rive dekouvri chanèl la, epi yo ka konn jan de enfòmasyon sa yo. Babay, n ap wè pou yon lòt videyo.